Ayisyen, sa se Anperè Katchape k ap vante van. Lendi 13, 2013 avril 2026, m ap tann tout moun, tout moun nèt, tout militan, tout gran konbatan, nou pral kapote sistèm nan. Lendi 13 avril 2026, nan Kafou Dèlma 32. Randevou a klase a 10 è. Ap gon gwo seremoni. Ou menm ki ta renmen bay patisipasyon pa w nan seremoni sa, kontakte m nan 37 43 43 32. Sa nimewo moncash la ye, Daniel Jean Roger, 37 43 43 32. Natcash la ye 32 01 91 57. Daniel Jean Roger, 32 01 91 57. Gade m byen pou w wè. Si w bezwen fè yon gran seremoni pou n libere peyi Dayiti, sipòte m pou n achte medikaman. Depi demen, si te fò tout medikaman gentan achte. Lendi n ap fè yon gran seremoni nan Kafou Dèlma 32. Tout dyaspora k konn sipòte m yo, tout moun ki renmen anperè peyi a pa gen 2 nan 2 yon sèl anperè pou tout peyi a. M tande Alitier Fils-Aimé wa, kibò Wilner Joseph Prince, kibò Junior Bonheur sa w ye w se yon tchoul, kanpe goumen l ye mesye. Van vante van, lendi se m ap tann nou tout. Pla pla 37 43 43 32 anperè Katchapeka, lè nou mande yo dlo. Yo ba nou vinèg, pa respekte drapo n paske l pa gen èg. Yo fè la bay sèvo ti nèg rayi ti nèg an nou pap ka wè zak yo paske nou tout avèg. Epitou Johnny Raphaël nan tèt CAS wap revoke e yap arete Johnny Raphaël nan tèt CAS. Fò nou konn sa pou n fè e konn sa pou n di nou menm pèp ayisyen. Jodi an gad kisa k pase anndan enteryè. Yon ti granmoun sanwont ki pral mouri ki rele Paul Antoine Bien-Aimé kap bay moun vann kontra vole. Sa fè lèd mesye. 37 43 43 32 batay la kare mesye. Lendi wi men lendi 13 2026 13 avril 2026 ki kote mwen di w sa map tann ou nan kafou dèlma 32 a 10 è gran seremoni kap fèt pou n pran lari a pou n al di aba gaz la ki moute a fòk Pierre Martin Fils-Aimé ale hey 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 fò vote fò Majistra Yves Salomon. Map kapote pouvwa a tande e map pran meri a nan men w blofè.